atis ki rele Trouble Boy la ap rele Wendy sou telefòn, telefòn nan nan men Chichi. Yo pa bay misye repons. Yo deplase avèk misye. Yo pa konn kot yo mete l. Ce même Trouble Boy dont je vous parle, mesdames, messieurs. Ansyen zanmi misye, se misye k fè kontak aletranje. Li rele pwomotè ki te, ki zanmi Wendy, k abitye fè Wendy vwayaje al jwe. Li di l, frè a gen pwoblèm. Si frè a pa ka pati, fon jan fè sa n konnen pou n fè l kite peyi a. Si nou pa fè l kite peyi a, l ap mouri. Pi fò kontak de moun ki pwòch Roody, se patnè sa k rele Trouble Boy la ki mennen yo. Pou Roody ka, pou patnè sa, Wendy ka kite peyi a. Men Wendy pa konn bagay sa yo. Men aprè l vin konnen yo. Patnè k rele Trouble Boy la rele moun ki pwòch misye Santo Domingo. Li di l ap rele misye sou telefòn li, telefòn nan men madanm ni. L ap, yo pa vle, yo pa vle pran apèl. Misye pase nan tout anviwònman, pa pwomotè ki konn abitye fè misye jwe, pou di, ba yo konsèy, pou di yo ke si yo, si yo pa menm ka desann vin pran misye, yo menm pou yo vwayaje ak misye. Bon gen pwomotè misye mande, malgre misye malad, fè pòz se se jwe l ap vin jwe pou yo ka retire l nan peyi a, nan men anba grif moun yo wi. Medam, mesye, kisa ki gen? Mennaj misye, alepòk Chichi, renmen avèk towo sa ki miltimilyonè, chèf gang ki rele Krisla. An menm tan la, egare sa, Wendy avè l an menm tan. Li pa menm ka dekouvri sa yo, yo lolo misye, yo lala l. Sa vle di, misye sou kontwòl dè kontwòl. Li pa menm rann kont. Y ap, nèg ki chèf sekirite w la, se mennaj, se mennaj mennaj ou. Ou pa konn bagay sa yo. Finalman misye, yo chape poul lage misye èpòt. Krisla pa t vle misye vwayaje. Rezon, nou pa konnen. 2 èpòt etan, Krisla fè 2 tantativ pou l fè nèg pran misye nan èpòt la. Si misye pa di sa, se paske misye lach. Misye a zye misye, li wè nèg ki abitye ba l sekirite pou Krisla, lè l fin janbe, li voye zye li wè nèg yo anndan èpòt la. La nan èpòt Toussaint Louverture. Men lè w vin konnen, sa fè m gen dezapresyasyon pou misye paske l manke gason lach. Lè w vin konnen se e Chichi k fò tout bagay sa yo. Menm machin ou, m pa konn sa yo fè avè l kounya. Tè w, ou t achte avè l, ou byen lese l ba li. Tout kòb ki te sou kont ou, yo pran l e mete sou kont pèsonèl li. Ou konnen ni de prè, ni de lwen, ni Baky, ni lòt zanmi w nan, yo pa gen anyen a wè ak maladi w. Kounye a w pran pretèks nèg yo pa t voye, nèg yo pa t voye mesaj di w kòman w te ye. Kounye a moutre moun yo telefòn ou te genyen lè w te Ayiti pou yo wè si yo pa voye l. Telefòn ou nan men Chichi. Èske w te jwenn telefòn sa pou w te pati? Ou rete w fon silans, ou pa janm pale. Nèg yo tou yo gon karyè y ap fè kòm atis. Anvan pou w atis ayisyen w pase anpil mizè. Lè ke ou tout moun konnen yo k ap fè w mal, yo vin pran yo tankou dyab. Se yon gason w ye, w ap jis kanpe tankou gason, ou se Wendy, ou pa lach, w ap kanpe pou di ke men jan bagay la ye pou tout moun pa nan konfizyon. Lè w kite l konsa, tout moun ap pran senpati, oh mwen m se chinwa, yo te manke touye w, m se chinwa m kanpe avè w. Epi y ap kraze karyè lòt yo. Ki pou ki, pou kisa? E gason w ye, fò w di ke ou pa gen pwoblèm a pyès nèg sa yo, ou pa nan team ankò, men nèg sa yo pa gen anyen a wè a sa k te rive w kòm maladi a. Ou pa janm di sa. E konsa gason pale wi. Nèg yo gon karyè tou pou yo fè e pa nan masisi pou yo ale pou yo pou yo jwe la. Fò yo yo lè w gen John Colem Morvan ki John Colem Morvan ou wè vye fanatik ap antre sou paj Instagram mwen sou Facebook mwen ap vin joure m pou Wendy ap vin joure m pou Wendy. Kisa m gen a Wendy e pa fanatik li m te ye kòm ti jèn. Men m gen dwa, fanatik la pa vle di pou son vye moun fou non. Fanatik la pa vle di pou son vye bozè, tankou lè w fin, lè w fin bòz ou ka menm kouche sò non. E pa sa fanatik la vle di tankou yon pakèt vye moun fou, yon pakèt vye foumi sans ki pa menm siwo pou yo bwè non, ki fou non. Ou konprann? Lè w se yon vrè fanatik, fò w ka pran rekil pou reflechi. Ou p ap janm wè Wendyy gen bon fanatik ki pou ap vin fè grimas n ap fè yo, ap fè moun menas, ap joure lòt atis, tèl bagay. Nou p ap janm wè sa yo. Èske w konprann? Kisa nou ye nou menm? Kisa nou ye? Nou se senp fanatik, anpil nan nou dèyè chire. Kisa nou ye? Anyen nou pa ye. Nou kreye yon fo bagay chinwa, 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 chinwa nan bagay pou n ap joure. Hein? Pou n ap joure tout jèn gason, jèn fanm pou granmesi. Ou konn mizè Trouble Boy pase anvan l atis? Ou konn mizè Baky pase avan nèg sa yo atis tou? Ou konn mizè Wendyy pase avan l atis? Yo jwenn anpil moun bare yo wi. Men lè yo soti pou yo soti tèt yo, nou vin sèvi avèk yon fo bagay ki pa menm kanpe sou anyen. Se yon kesyon de maladi Wendyy pou n gade si n ka kraze karyè lòt ti jèn yo. E Wendyy kòm jèn gason ki konn sa k pase l, li pa gen kouraj, li pa gen kilo, li pa gen testikil nan fès li pou l di men sa k te pase m nan, men sa l ye pèp la, epi kanpe dèyè l. Ou konn sa k pase w.